Ex ou? Yon ex ou ki gen tout dwa sa sou sa Rose? Dave, gen bagay ou pa konnen tande. E ou satisfè pou kote m te mennen w an cheri? Plis ke satisfè papi. Ou wè, si w pot arive pibliye videyo sa yo, m ap tou swiside tèt mwen. Ebyen, li deja twò ta pou ou wi, nan 100 nan 109. Ah jezi tande wi sa vle di paske yon moun dous ou oblije pran yo gaspiye nan eta. Ebyen mwen sèl sa m ka diw kòm m pa ka konnen sa ou genyen an mwen menm men frèw la ou konnen lap viv nan menm kay avèw li pap janm asèpte pou li wèw yon fason li pap alèz chouchou. Jamais l'amour n'a été aussi proche. Jamais l'amour n'a été aussi loin. Kiyès sa? So, Miyou, se Dave. Ka ap antre wi. Dakò, mèsi. Chita. Bonjou Miyou, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Ah, jan m wè w la, m pa wè se moun ki anfòm menm. Konnen, nou la. Poze pou zanmi. Ok, se byen. Men sa w genyen menm? Paske a chak fwa ke m vin wè w, m santi ke w pa ok. Ah, m pa gen anyen, Dave. Miyou, mete m alèz. Dayè, nou kòmanse pwòch. Si ke ou gen bagay k ap trakase w, ou ka pataje l avè m. M kapab ede w nan fason m kapab. Pale avè m, Miyou. Di m sa w genyen. Miyou, pale avè m. Please. M prè pou m tande w. Nenpòt bagay ke k ap trakase w la, di m. Èske w kwè si m esplike w sa k ap pase nan vi m w ap ka ede m? So, ou poko di m sa ki k ap trakase w la vrèman. Men, m kwè ke a 99 pousan m ka ede w. Ok. W ap tande m, ou prè pou tande m? Ya, m prè pou m tande w. E, m gen yon ti patnè mwen avè l. Ou raple w ti patnè ki lè sa lè w te ti moun pa bèl nan? Ya, m raple m. Yes. Li se mennaj mwen. So, mennaj ou? Ok. E m vin twouve m nan yon sitiyasyon ke misye renmen m, mwen renmen l tout bon vre mwen menm. Sa ou renmen l? E bon, m pa ka ko di renmen m, m ka renmen li men tou li pa renmen m, sa pral depan de fason l ap aji tou sa. Ok. E akoz ke ou konnen m ap viv nan yon sèl kay ansanm avèk frè m nan. Yeah. Men, frè m nan papa yon ti jan jalou pou mwen tou sa. M avèk misye se vre. E chak tan, frè m nan konn al mennen m lekòl. Mwen, lè l al mennen m lekòl, m fè wout pa m, m al jwenn misye. So, bgy, sa ke ou di m nan la, so, ou pwouve m ke ou te renmen misye tout bon vre. Se ke frè w mennen w lekòl, ou kite lekòl ou, ou al jwenn misye, ha, ou te renmen l. Bon, nou konsa, nou konsa. Men vin gon ti diskisyon ki pase antre nou. Ou konnen depi w avèk moun nan pafwa ti videyo nude, ti foto, tou sa. Ou konnen sa m pral di w la kapab etone w vrèman vre men. M ap pale, m ap tande. E m p ap jije w tou. Nou vin arive fache. Li di m l ap pibliye tout videyo nude mwen yo nèt ni foto m yo nan lari. So, misye move gason. So, pou senp ti diskisyon ou gen avè l, ebyen konsa, so, depi w kite l, l ap pibliye tout videyo sa. Sa vle di sa k mete w nan eta sa, Rose? Sa pa pote m byen menm, Dave. Lè m ap imajine pou jan paran m fè m konfyans, frè m nan fè m konfyans. Pafwa lè l mennen m lekòl, li panse se lekòl mwen ye vre wi, Dave. Rebecca, jan vle ke jan chout te ki vrèman di, men si ke sa rive w, konprann, men w ap bezwen ke tou. Ou wè si ke ou te gentan pataje sa avè m, so m t ap ede w byen fasil. M gen kouzen m ki vrèman bon nan teknoloji. So, misye rele Richard. Bon, Richard sa, vrèman bon. So, sa ki w ap fè pou mwen, so ban m telefòn ou sèlman. Avèk konvèsasyon menm avèk, kòman, m pa konn Scott. Scott. So, konsa l rele. So, m ap fè misye pran telefòn Scott, epi tou, pou kapab pirate. Pa kite anyen nan telefòn sa bro. So, m kwè sa ka fèt anviwon nenpòt 30 segonn, tèlman misye bon. Ou panse ke ou ka fè sa pou mwen vre, Dave? Bon m di w Rose, ou wè se ke ou te mete m alèz, m t ap gentan met lajwa sou lèv ou Rose. Si w fè sa pou mwen, m ap di w mèsi anpil. So, ann pa pran twòp tan, so ban m telefòn nan m al jere sa. Pa gen pwoblèm. So, ou retire kò w sou linèt paske m pa vle, retire kò w sou linèt. Ok, mwen deja fin fè tout bagay. So, ok, wala, pa bezwen enkyete w non. So, m pral tou ale la, m ap jere sa. Dakò? Pa gen pwoblèm, mèsi. Manje. M ap fè sa, m ap eseye. Dakò, mèsi. Bebe, ou konnen gen kèk bagay ki anvi di w. E jodi a, ti frè m nan rive, ki fè m konnen ke m malad. Oh. Fò m ta met sou ke aprè midi a m ta rive kote l. Manmi malad epi ou pa t janm di m sa? Men se talè a ou sot. Talè? Ebyen, fòk ou fè yon jan kanmenm pou deplase pita. Ou konnen, m pa gen kòb pou m ta rive. Kòman sa chéri? Kijan sa? Bon, avan yè m voye yon sòm kòb pou ou sou MonCash ou kounye a ou di m ou pa gen kòb. Kòb la te gentan pase, m te fè yon bagay avè l. Waw. Enben ok, kòm manmi malad, ou mèt al prepare w, epi mwen m ap jere sa. M ap voye yon kòb sou MonCash ou, dakò? Dakò chéri. Anpi ou konnen fò jere sa pou mwen, paske nou pale bon tan sou sa. E m te gentan pale ansanm avè w deja, m di w sa tout bagay ap jere. Ou mèt fè m konfyans, tout bagay ap jere. Paske m pa vle pou sa pran tan, paske ou konnen nou te gentan fè yon bon tan ap pale sou sa, paske m santi sa kòmanse ap domine m anpil, fò nou jere sa. Ban m di w, fè m konfyans ou mèt ale tèt frèt. M ap jere tout bagay pou ou. Sèlman anpi wè m kwè nan ou wi. Ya, paske ou konnen m te gentan pale w pou kòb la ou te mande m nan deja. Ya, ou gentan jere m deja. E nòmal fò m jere w. E pa gen pwoblèm, n ap pale plis. Ya, m konte. Dakò. Bonswa, chofè, kòman w ye? M anfòm cheri doudou, e ou menm? M anfòm wi mon amour, konnen nou la n ap swiv pou ou wi. Konnen nou poze bebe. Ok, kòman lekòl la ye l ap bouje? Timid non. Ok, m rele w pou m pale ansanm avèk ou la, se nan menm dosye Richcard ansanm avèk Toma. M vle w di m ki chwa ke ou vle menm kouzin, paske jan de vi ke w ap mennen an m jis pa renmen l, m vle ke ou di m kiyès jan de vi ou vle renmen kouzin, pale avèk mwen. Wè pitit ban m ba w zen. Wè pandan w ap di sa la, m fenk sot kwaze ansanm avèk Richcard ki ban m randevou, m fè ti jan Wobè bagay y ap bay pou Toma a, m fè l ban m kòb pou mwen ansanm avèk Richcard e li pa fè bèl vakans bebe. Oh! Ou serye? Kòman sa? Monchè, w pa sipoze ap fè nèg la sa. Gen jan de bagay pou pa fè, li pap fè sans kouzin. Ok cheri? Se sak fè m rele w pou m pale ansanm avè w pou se nan menm bagay sa yo, li pap bon kouzin. Fò w korije tèt ou mon amour. Ou wè pandan w ap di sa la, si ta gon chwa pou m ta va fè, m pap fè l kounya. Tande? Sak fè w pap fè l kounya? Ah bagay sa yo pa enterese m pou le moman la. Se vakans lan ki nan lide m, se li m pral pase epi dja. Hey! Ou oblije pran kòb nan men l fè manti sou matant mwen, di matant mwen malad pandansetan se pa vre pou w al soti avèk yon lòt. Ah! Sa pa enpòtan. Ah bon! Nou pap kapab konsa. Sa k fè sa? Paske jan w fè l la, li pa oke. Sa m fè a, se li k bon. Ou pa gen dwa twòp pase m. Oh! Kiyès ou ye? Sa w ye la? M ka ba w yon konsèy, kouzin, paske jan ke m wè w ap mennen an pa bon, choupèt, li pa bon. E mwen k pou konnen sa k ap bon ak sa k pap bon, tande. E poukisa w oblije fè manti sou tati m? Wi, se pou sa. E poukisa w oblije fè manti sou tati m? M di w sa pa enpòtan, oke? E sa. Tèt chaje. M vrèman pa konprann ou kounya. Enben chèche konprann mwen. Sa m ap fè a, se li m ap fè epi dja. Light boy. Kono Kono Beats. Ou pa santi w frape m? Ou pèdi yon bagay? Sa se pa Rose? Alò, ou konnen nou. Li menm monchè, oh. Men li sa se pa foto w? E se mwen m Oh. Vin, vin, vin pale, vin pale. Ou flane? Ban m di w ti bagay. Ou wè videyo sa? Ala m konnen moun fou. Kote w twouve videyo sa? Ah! Kounye a la, kòm m wè w vle ale, ou mèt ale. Ou mèt ale wi. Kounye a la, ou fè m kanpe la pou w montre m yon videyo, lè yon moun ap pase la pou l pran m pou menm moun fou avè w, pa vre? M ka manke wè sa k nan men w lan. Ou manke wè ki sa se ou k ap danse sou yon tèt bwa k ap fè toupi. Ou byen wè ou menm avè yon ti nèg k ap fè toupi. A videyo nan men m. Sa fè konbyen semèn m ap chache w? Kote w twouve videyo sa? M ba w randevou pou vin plimen. E ban m telefòn nan m plimen w. Men non. Sa w se egare. Imajine w te ban m telefòn sa m gen videyo m pa t fè m kou ake. Dikte m nimewo w, mwen dikte m m mete. 40 33 20 00. Ok. Ebyen Rose m ap ekri w. Lè m fin ekri w pita voye yon ti foto nwit pou mwen paske m ap byen bezwen ti foto nwit sa. Rose ou p ap regrèt non. Depi ou fin plimen ansanm avè m ou p ap regrèt non. Ebyen cheri, kòm kounye a nou rive pou n ale, donk m panse m ap mete w pi devan, men konnen vakans lan se te yon bèl moman cheri, m poko ka, m poko, m pa ka tann pou nou pase yon lòt moman cheri, ou konprann? Pa pase m cheri. Paske m pap ba w manti, m te byen enjoy avè w cheri. M p ap antre non cheri, m ap just kite w pou w ale, epi n ap wè cheri. Dakò, babay baby. Ay humm M tande Toma fè zòzò Ay ti manje pou m manje mwen menm Ou konprann Atche Go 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 San kanpe Ay Antouka. Chita. Se kiyès? Kouzen Richard se Dave. Oh Dave, antre non kouzen. Mèsi. Kouzen pa m. Kouzen m. Sa k ap fèt kouzen? Ah, m pa tande w menm non, sa te fè? Nou la. Ou chita kouzen. Ah, chita monchè, chita, chita monchè. Kouzen. E kouzen. Sa w bèl. Ki fè w la menm? Ebyen kouzen, se yon van ki vrèman enpòtan ki mennen m la. Ou pa bezwen non, pwoblèm mwen ye. Fòk ou te konnen kouzen pa m. E sa cheri, di m sa k ap pase w menm. Kouzen, anba se mwen w t ap travay la. Monchè, m t ap fè yon ti bagay la. Sa, sa nòmal wi. Non, li pa di anyen, m konnen akoz m fin kanpe m pa avè li. Sa cheri kouzen? Ebyen kouzen nou la, kouzen pa m. Kouzen nou la. Monchè kouzen, ou di ki bout k mennen m la? So, ban m ki bout k mennen m la kouzen. So Rose, ou konnen ke m t ap pran bon ti kout tan, m t ap koutize Rose. Rose ti dam wouj. Yeah, ou konnen Rose ti dam wouj. Yeah, m konnen l. Monchè kouzen, ou konnen Rose pa t janm renmen m vre. So m te just abandone l. Sa k pou li pa renmen w vre? Ah, bon, moun nan pa t janm reponn mwen monchè. M te, ou konnen. Mwen menm frè m, depi m ap fè yon mwa m pa wè nan fanm, m tou bay vag. Sa ka rive, men e pa tout fanm ki konsa. M pa pasyans monchè. Ou konnen sa, esplike m sa k pase. Wi. So, lotrejou, e pa lotrejou, mwen sa ka gen anviwon 2 mwa, So, Benita ap pale avèk Rose. Kounye a, Benita di konsa ke l ap esplike l kòman Rose nan yon sitiyasyon ki vrèman pa bon pou li. Ou konprann? L ap di l, Dave, pandan Rose nan yon ti fistil la, pandan l fèb la, ou konn depi ou nan mare k ap trakase, ou vin fèb, fòk ou granmoun pou pale. Kounye a, Benita di l konsa ke Dave met tout estrateji m deyò pou m kapab konvenk Rose, pandan l nan moman difisil la, m toujou la pou li, pou m bon sou li. Vrèman vre kouzen, so, apre, m fòse anpil. Ou pa bezwen di. M fòse, li just aksepte. Aksepte, kounye a la, nan fòse, nan fòse pou l pale avè m, di m kisa li genyen. So la, l esplike m sou, li te pale avèk yon jenòm ki rele Scott, ou konn Scott? Misye te pi wo anba la. Ya, m konn wè misye. M konnen m pa twò, nou pa twò alèz, men. Ya, misye. Nan, men Scott pa t janm renmen l vrèman. Rose te panse li te nan relasyon pou li, men Scott pa t janm panse li te nan tèt li, te nan relasyon ak Rose. Li t ap just itilize Rose kòm dezi seksyèl li. Ou konprann? Epi tou, Rose ap esplike m, li vin aprann ke misye pa renmen vrèman aksyon l, kòman l ap konpòte l. Li just di misye l ap kite l. Scott di konsa ke si l kite l, tout ti videyo, tout ti foto, l ap pibliye tout sou entènèt. Ah, misye mechan, wi. Misye mechan. Kounye a sa bay pwoblèm. Sa bay pwoblèm. Frè la mande sa li gen pa ka di l. Kounye a mwen menm, si te gentan mete m, di m sa pi bonè. M t ap gentan jere sa pou li, men li pa vle pale avè m. Sa fè rezo, se rezo ki fè ki mennen m la. M konnen se yon bon, ou bon nan teknoloji. M vin la pou jere sa pou mwen. Wè m tou mache a telefòn Rose yon fwa. Monchè, sa pa anyen monchè. Sa pa pou fè ti bagay sa pou ou konnen. Bon, kouzen pa gen tan pèdi paske si m pa gentan jere sa pou li. Ti bagay sa, ti bagay sa konn ap jere sa pou kouzen, bon. Kouzen m M kwè depi sa fin rezoud la, m kwè m ka bon nan fanm nan. W ap bon monchè. E fanm nan ap santi fyè de ou menm. Oh! M rete twòp monchè. Sa bon wi. Travay pou kouzen, travay pou kouzen. Travay pou kouzen. M gen telefòn nan la, men misye wi. Men Scott, men Scott. A email li. Ah, ti dam nan t ap nan cho, Rose t ap nan cho. Oh, m konnen w bon pou sa monchè, bon teknoloji ou ye monchè, bon nan teknoloji frè m. Monchè, ou konnen kouzen w bon nan tout. Yeah. Ou konn sa. Se sa. Ou anndan la. Wi. Anndan telefòn misye a la. Ok. Li lage kouzen! Wi monchè. Ay! Bon la. Li fè l vit, la telefòn nan. Vit, vit. La wè, la wè. Wè, pa gen ankò la, wè. Oh, oh, Beni! Sa pa anyen kouzen monchè. Pale, pale kouzen. Sa k ba w entèlijans sa menm? Ou konnen, ou konnen, fò y aprann, pou aprann pa ka rete konsa. Kouzen pa m, anpil love. Monchè kouzen. Ou pa pran 2 minit pou jere sa mwen non kouzen. Ah bon sa va, m te gentan di sa kouzen. Sa pa anyen. Sa pa anyen kouzen. Monchè, kouzen, m wè w lage, ou lage. Ah kouzen, mèsi anpil. Ou lage kouzen. Wè la, m pral tout kote Rose yon fwa. Se vre? Oh, m pral tout, bon, bon, gwo bagay fè pou li la. M pral tout kote la, m tout kote la yon fwa pou mwen. Ou mèt wè, w ap jwenn yon bèl ti bo la. Li ta bon, wi. Si ta tou ban m chans la yon fwa, m ok, m ta, m ta. Ah, monchè, ou gentan, sa depan lè ou gentan bon la. Paske, kan li vin soulaje nan pwoblèm ou la. Sa te mete m t ap strese anpil. So, sa rezoud kounya la, m kwè. Sa m te ka fè pou li, so pirate telefòn Scott la, li pa gen anyen sou li ankò. Li pa, ou pirate, li pa mwen non pirate, so. Ou menm, depi se mwen, se ou menm. Alèz. Men m te gen la, m te gen la kouzen, kouzen Richard, so, se te yon plezi. Monchè, kouzen, fò nou wè, fò nou pale. M ap di w sa tou, men kouzen, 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 monchè Richard. M ap di w monchè, pa enkyete kouzen Richard. Anpil love pou Richard. Ou menm tou kouzen. Kiyès k ap kraze telefòn mwen konsa? Se pa Jovenski? Wi, alo? Dat m ap rele w la, bebe. Wi, papi, m te okipe, cheri. Man, m pa renmen jan w ap reyaji avè m la menm non bebe. Mwen vrèman pa renmen sa. Konnen m t ap fè kèk preparasyon pou maryaj mwen la. Ah ok, m kontan sa bebe. Bon, pou mwen menm, pa bò kote pa m, m pare. M pa konn pou ou. Oh, mwen te gentan prè avan w menm bebe. Bon, yon jou m pa ka tann. Enben ok baby, m ap jere sa ou konnen. Bagay preparasyon maryaj sa fin pran tan m nèt. Oh bebe, je sais, je sais manmi. Ok. Dakò, I love you. Je t'aime aussi. Men sèvo, talè m vrèman nan ilizyon. Genlè e mwen menm ki te nan erè a. Paske enposib m wè lanmou Benita gen pou mwen l toujou la. Sak pase? Yo! Louvensky, Benita renmen w tande. E Benita e madanm ou li ye. Baby, se pa depi lè ou ale m di m ap rele w. Kidonk, sinyal la pa te bon, se sa k fè w pa t tande. Sinyal yo bon. Wi, se sa. E, pandan w ap di sa la, apèn m vini. E sa k bèl la, sa vle di, ou vini, menm yon apèl ke ou pa ban m. Soti andeyò jis ou rive nan kè vil la, ou pa janm gen sinyal. Entènèt la pa t ok. Bon, ok, an nou vag sa cheri, dakò? Dakò. Pandan w ap di sa, chouchou, m gen anvi wi. Si w wè sa m pa sou sa ankò. Kòman sa? Pa gen pwoblèm cheri. Ou mèt al tann mwen anndan an, dakò? Dakò. Oh, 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 e pa se Steyou? Steyou ban mwen. Oh, mwen yon sa fè lontan Steyou. Oh, depi lè ke ou di mari, ou marye a, m pa tande ou menm. Ok, Steyou men, m ap byen di avè w. Kòman mari w la rele? Richcard, ok, m byen tonbe. Steyou, Steyou, di m non, kòman fwaye w la mache antre Richcard avè w? Bon, pou le moman, fwaye ti jan konplike. Steyou, kòm ou konnen lontan, m ap vin di nèg avè w. Wè Richcard, Richcard gen yon ti fanm li renmen ki rele Sabine. A Sabine sa, se li menm ki pran tout tan Richcard. Chak jou, li retounen al nan vakans, pran plezi. Sa fè ke Richcard pa di w, Richcard bliye w nan, bliye w. Steyou, konn sa m pral fè avè w? M ap voye yon moun sou ou. Ok? L ap esplike w, l ap ba w tout enfòmasyon nèt, l ap di w kòman sa ye. Ok? So, Steyou, so, m byen kontan m te ba w randevou la, m sezi, m wè se ou. Ok? So, ki w ap fè? Isi? Wi, isi. Ok, ann al ansanm Steyou, ann ale. So, jan ke m te pwomèt ou sa, ebyen, sa reyalize. So, m te di w konsa ke, mwen kòmanse fè kè w kontan, fi a m renmen sa. So, Ou serye? Oh oh. Byen rapid. Wè koze m nan fè. Wè m te di w 30 segonn, m pa kòmanse fè 20 segonn. Tan l ban m ba sèvis byen rapid. M esplike pwoblèm mwen, so, m jere sa. Mwen pran kòt skòt, pou le moman la. E fò nou di bwat la fèmen, men pa rete fèmen. Tout sa ki te sou li, tout pèdi nèt. M tèlman kontan baby. M pa konn ki mo m ta anplwaye pou m di w mèsi. Ou pa bezwen enkyete w, so mete telefòn nan. Mèsi. So, men desizyon an, se mwen ki pran. E ban m di w madam mwen, tout sa w te di m nan m gentan fè yo wi. But, bagay afè skot la m gentan jere sa pou ou, m gentan ekzile l. Ya, paske m renmen jan w travay la anpil men. Ya, paske mwen m travay rapid e fè m konfyans tout bagay mache nòmalman. Bon, sa fè ou konnen m te gentan kwè nan ou monchè, m te gentan konnen tout sa m mande w a fè l pou mwen jan m bezwen. Paske mwen gon yon lòt ti vakabon, ti moun fou k ap ban m pwoblèm la mwen menm. E ou wè kiyès? Ti patenè joli cheve a. Ya! Misye te vin kote m, but m te gentan di misye sa l ap fè a p ap bon pou li. E kite l non. Paske m wè l ap jere yon ti bagay maza. Wè misye menm p ap bon travay pou mwen. M pap ba w fè anyen pou li boo. Wè misye se frè m nan m ap fè l yon bal sou do pye menm. Se misye m wè, misye ap derespekte m menm. Èske w panse w ap ka jere sa? Ah, sa m ap ka jere. Sa pa anpil bagay m ap ka jere. Epi misye menm, li se yon chen cho, m pa renmen fason misye ye menm, menm, menm. Ou konn tout sa ki cho fò l fòt on lè. M ret kwè sa, m ret kwè sa. Si w te ka fè misye poze l, li t ap bon. Se mwen misye soti pou l ranse ansanm avèk karaktè m. Pandan m vini an, m santi m pa vrèman nòmal ditou. M santi kèk ti sentòm kòmsi se ansent. Oh, ansent nan koze a menm. Raple w ke m te pale ansanm avèk ou de koze, m te di w fè yon chwa, ou te di m ke ou p ap kapab, se chwa pa w ke ou te vle, kounye a, kòman ansent lan, èske w serye nan sa w di a? Kòman si m serye? Paske m oblije mande w, paske moun te di w sijè sa fò w bay vag, m te pale w de sa deja. M te gentan ba w opinyon pa m deja. Men èske ke ou wè l ap posib pou ba jèn gason an okipe pitit la ke antandan li pa pou li? Pitit la, m ap bay Thomas. Thomas? Sa, sa vle di ou pran li nan men lòt ou oblije ba Thomas li, men li p ap fè sans cheri ke w ap ba moun nan papa pitit la pitit li pou l okipe l. Pa bliye, e mwen ki te pran anba kòk Richecard. Wè, si w ta gen malè pou di sa, m ap jwenn avè w. Oh, cheri kè m pa t di bon pou m te oblije pou m ta di w bagay konsa, ou jis di m yon bagay poukisa m pral di sa la, ou wè l ap fè sans? Se m al di sa? Antouka, ou wè sa m di w? Pran yo kadnase yo, voye yo nan lanmè. M ap fè sa. Antouka, m ale. Dakò. Adje, genlè wap fè manje nan kay la, mwen m grangou wi. Oh, rete. A vizaj ou ki fennen konsa. M pa gen anyen non freo. Ou pa gen anyen? Non. Adi, Adi mwen m twò gran pase bè sou mwen. Non, non, non. Jodi a, e dènye fwa ou pral di m sa w gen. E m pap nan trouble avè w, ou konprann? Jodi a, m ap fè w mouton masife la. Ou konprann? Ou vle konnen kisa m gen, pa vre? Wi. Ok. Ou wè si pou le moman la, ou wè m nan eta sa m ye la, se akoz de ou menm ki fè m nan eta sa. Akoz de mwen? Wi, akoz de ou. Mwen menm! Machè, gade. Demare sou chèn ou ande. Avan m poze w kesyon ou met tèt ou atè tankou se yon ti zonbi. Hey, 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 gade, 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 gade. Machè, konprann ou ande. M ap koute w. Freo, lè w konnen m mennen m lekòl yo. Mwen, e defo pot lekòl la, m konn mèt ou wi. Ah atansyon wi! M tande lè m konnen men non lekòl. Hein? Kontinye. Te gen ti patnè m t ansanm avè l. M t ansanm avèk misye men m te renmen misye anpil. Ah! Ale di w nan mennaj? Waw! Kontinye, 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 kontinye. Fò m konn koze sa wi. Telefòn nan pa la. M ta renmen manman ak papa w. Konprann? Yo nan Amerika y ap fè djòb sal. Y ap fouke yo. Y ap mete yo nan avyon depòte yo. Bon, si yo ta depòte yo la, sa n pral fè? M ta di w nan mennaj. Mwen e liv m ba w wi. La géographie d'Haïti m ba w. M ap koute w, m ap koute w. Pafwa lè w konnen mennen m lekòl la, m konnen lakay li. Men, tann, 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 tann. Kòmsi m tande lakay. Gen lè w pa konnen ti fi a ti gason e gazoline a limen. Pa di e sa m panse a non. Ann ale, ann ale, ann ale. Nou te ansanm se vre, li te renmen m, mwen te renmen l. Ah, w ap fè Romeo e Juliette kounya a? Ah, kontinye, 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 kontinye. Epi yon bon lè, nou fin gen yon ti diskisyon ki pase antre nou. Lè m konn la, mwen konn ap fè foto kò m voye ba li videyo. Rete! Sa vle di, nan, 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 bon, bon, kontinye, kontinye. M fè tchèk tansyon depi nan alèkile. A, m fè tansyon moute m la, non? Kontinye, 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 kontinye. Nou te fin fache. Tout videyo m te konn voye ba li, Li di m l ap lage l ann ale. Mezanmi! Men w bezwen avili sè m sou entènèt. Wi, sou YouTube pa wi. Oh oh! M pap ka al travay. Sa vle di m nan travay l ap gade l ap di, he he he, e patwon. Men videyo sè l la wi. Non, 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 non. Sa! M pap ka pou l nan mwen menm. Kontinye, kontinye. M santi sa se chay la men twòkèt la dèyè. Kontinye. M di l, m di l, m di l. W ap pale wi. M di l pou l ban m sou men videyo li pa dakò. Men m te pale avèk yon zanmi m, li te di m l ap fè l pirate telefòn misye. A vle di zanmi sa, ou pa nan ti bagay pa chat avè l non? Non. Ah, m te kwè. Men m pa konn si se zanmi ti patnè m nan. Li jwenn menm videyo sa yo. A vle di, videyo nan de bò. Si m byen konprann la. Men m pa konn si. Hein! W ap pale wi, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. M pa konn ki jan l fè jwenn yo. Li di m si m pa pran yon randevou avè l l ap pibliye yo. L ap pibliye yo? Mwen wè la, ou wè m saj, ou pa konn boutan m. Nan epòk an m, nan tan bòs Litèl. Mwen menm! Nou konn ap jwe domino pou pwazon wi. Wè la, wè miche. Mwen avè miche de zòm pèdi. Mwen m son dayiva. A di m son eskòmòtè. M ka chanje la, men devan sèvan m. M pa nan kaka non. Bon, wè ou. Mwen avè w. Atansyon. M ka fè san soti la wi. Eh non. Ou pa menm misye ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, mache. M pa konn poukisa nèg sa yo transfere m nan kapital la la non menn. M te byen alèz nan Okap la mesye. M te byen alèz nan Nò a menn. Malgre mwen anndan kay mwen plen a sekirite menn. Sekirite tout nan lakou an menn. M pa alèz menm, m pa alèz menm. Perèz anvayi lespri mwen menn. Ajan Delta! Eh eh komisè Amal, pa gen bagay konsa. Bon depi yo voye w nan kapital la e paske w ka travay. Degaje w, met dyab sou ou, met grenn nan grenn epi pou fè travay la. Depi yo voye w nan kapital la e paske w kapab. Pa gen bagay konsa. Toma, m ba w randevou la. Paske ou raple w ke m te di w, m ap jere tout bagay konsènan Desabil. Toma, so, avan m pale, fò w jere m papa, jere m lajan. Leon, monchè. Si pa gen kach sou ou, m konnen se ou menm. Leon, Leon. Ou wè m pa gen valiz. Kounye a, transfè l mwen sou mwen. Tande, Leon, men se. M gen lavi kach, m gen mon kach. Leon, bòs pa yon jwèt non, Leon. Avan m pale. Leon, depi lontan ou konnen m se yon bòs, wi. Ki nimewo w la ankò? Ok. Oh, oh, ou gen nimewo m nan monchè, oh. Rapid. Leon, tout bagay jere. Ou gentan jere m? Oh, Leon. Monchè Toma, m te di w. M voye kòb pou ki fè w ke ant mwa, wi, Leon. Mèsi, mèsi Toma. Toma! So, ou wè ke m te di w ap jere tout bagay yo. Ebyen tout bagay fin senp. E m renmen w se yon bon. Ou wè, ou wè, pastè Richard, se yon moun konnen nou depi lontan, rele Steyou. Lè ke m te ba moun nan randevou, m sezi m wè se Steyou. Epi sa m di Steyou, m di ke m ap voye yon moun sou wout li, pou ki esplike tout bagay, sa mare l ap regle. Ebyen, sa m gen m di w la, ban m nimewo, ban m telefòn ou, m met nimewo a pou ou, pou ka jere tout bagay. Men Leon monchè. Steyou! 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 Ou konn sa w fè mwen la? Leon, ou kwè se bon nimewo a? Steyou, ya sa nimewo madan Richcard. Ou konn sa w fè mwen Toma? Yeah, ou konn sa w fè mwen Toma? So, met Steyou cho pou w ka banm ansanm avè l. Wè sa, wè sa, Leon, Richcard fè w la, m pa renmen l. Nèg ki tan bòs deja, Leon. N ap jere tout bagay. Sa m vle ke w, m vle ke ou renmen avèk Steyou. Leon, bon. Pran fanm nan nan men Richcard. Fè Richcard pa gen egare ankò. E si misye ta vle mete anfas mwen? Ale, m konnen sa mwen. Jere, jere tout bagay. M ap voye kòb pou ou ankò, Leon. Oh, ok, ok. Ya, mèsi anpil. Ale, monchè, ale, monchè. Ok, bon, ok. Kòm ta fè w yo. W ap pale? Ya. Ale. La wè zòzò, ti Jedi ye. Ok. Richcard ban m pwoblèm. Konnya, wè fanm sa? Fanm sa wè madanm mwen, m ap fè ni Richcard, ni Sabine. Ah, fanm sa m ap woule monchè, yon gwo bout fanm konsa epi pou ti Jedi, yon ti vakabon ap woule. On love Leon. Ou konnen men, nou vin fè yon ti relax nou la men, nou wè w la men, nou pase nou bò baz la men. Ay, sa l ye, sa l ye frè m. Aprè sa, ah, nou la men, e ou menm, kòman bagay ye la menm? Ou konnen men, a manyen yo nan bò a. Ou konnen depi m nan bò a, bò a ale. Ah, bò a pa ka pale non, m pa pale, m pa pale, frè m, m pa pale. E kòman w ap jere dosye w la menm? Dosye w. Sa pale w ap jere di ti fanm nan? Wi. Monchè, manzè m toujou close wi frè. M ap frape epi manzè ap swen mwen menm. Sa ap ban m lajan. Paske ou konnen nan moman yo la menm, ti jèn pa sou mwen menm, pa gen travay menm. Yo, e nan men manzè m ap pran kòb wi papa. Tout sa m bezwen, tenis mwen, tout bagay, sandal mwen, mayo m frè yo. Depi m rele manzè, li al pran ti kòb la nan men ti mawozo a. Ti mawozo ki rele Toma frè. Yo, e kraze l ap kraze pou misye frè. Yo, m pa te anvi ri non menn, men pou m serye avè w menn, ou konnen sa w fè a pa bon menn. Kòman sa menm? Yo, ou pa renmen ti dam nan vre menn. Yo, just, yo, ou gen madanm ou deja menn. M wè l pi mye menn pou jere game nan yon lòt fason menn. Sa w panse freo? Yo, si w pa t zanmi m papa, m t ap voye w yon kote wi menn. Yo w ap zòzò mwen. Ah monchè m Se dèyè kraze biznis mwen menn. Sa w di la menn? Yo, konsèy sa ou mèt kenbe l pou mwen. M pa renmen ti. Bon m di w. Imajine w, m p ap travay. M gen madanm, m gen pitit. Kounye a m jwenn yon fanm k ap ban m kòb, pou m pa pran kòb sa yo. Ah bro. Ah mwen, w ap zòzò mwen, pa fè sa mwen. Yo, w ap sonje m di w sa, e frè m ou ye. Yeah. Yo, ou konnen, m pa kite w nan danje a, si m wè yon bagay de lwen, fò m di w li kanmenm. Konprann? Paske jodi a. Ok, ok, kisa w panse, kisa w panse si m pa pran kòb nan men manzè, kisa w panse m pral fè mwen? Ah monchè, m wè pi bon solisyon an, sa m di w lan se sa. Kite manzè. Konprann? Yo, bay sa vag. Paske w pa renmen ti dam nan, ou pa kab itilize l konsa menm. Yo, lage nou apa. Lage nou. Pa pale freo. Lage nou. Yo, pa gen danje. Alèz, alèz. Monchè. Wi alo sista. Wi ou byen fèt wi. M fin baw teknik pou bon sou Rose ou bliye m. Mesi tanpri jalouzi. Sista, so m pa kache diw, mwen jwenn fanm ke m tap chèche a. Weyy! Uhmm weyy! Sista so, M pa ka fè anpil tan pale avè w la non, so, paske madanm mwen rele m la, so fò m tou al kote l, paske fè pase nan makèt la, m achte bèl ti kado pote pou li. Ay, enben ok, ale non. Ebyen ok, n ap pale plis. Oh, se vre wi! Salut. Kòman w ye? M anfòm, m pa gen dlo pwoblèm non. Ok. Fò m relaxe m anpil. Ou konnen chanm ou, chanm ou se chanm mwen. Se sa m te. Mèsi. Wi. M byen kontan paske w vin la trè rapid. Mwen pou m toujou disponib. Men pale avè m, mete w alèz. Te vin fò vin la, se pou m di w yon bagay. E, menm si m konnen sa ka deranje w, men ou konnen kilè sa mwen avèk lòt ti patnè m nan separe, se vre? Ya, m konnen. Nou pa pale de li kounya, se de ki nan vi. Wi, men gen rapò a sa. Ok. E m te reponn ou bout sou kou konsa. Moman m pa t jwenn tan pou m te panse. E m pa vle kounye a m al antre nan yon relasyon pou menm bagay la al repwodui ankò. E m konnen sa m pral di w la l ap fè w mal anpil. Men se pa fòt mwen, m swete w konprann mwen. So, yo, so, m pa renmen w kenbe m dwat. Ou konnen m se fi, si yon bagay pase m yon premye fwa, m p ap vle l pase m yon dezyèm fwa ankò. Oh, pale, m ap tande w. Sa ki fè m pa t vle di sa nan telefòn, m te plis vle se anfas pou m te di l. Ok, Dave. Relasyon mwen pou w la p ap ka kontinye ankò. M konnen sa deranje w, men se pa fòt mwen. So, Miyou. Miyou, se pwomèt. Di m tout sa k fè fas, sa k te rive w yo, sa p ap repwodui ankò. M te di m ap fè tout sa k depann de mwen menm. M fè w ere. Men, ou pa ka kanpe relasyon konsa, nou pa ka gen menm kèk bèl ti souvni ansanm. Miyou, kounye a, ou vle kanpe sa? Mwen sa k plis enpòtan pou mwen Dave. M pa vle sa k te pwodui deja pou l al repwodui ankò. Vle di ou pa fè m konfyans, m ka fè w sa. Se pa paske m pa fè w konfyans. Men m pa vle pou sa al repwodui ankò. So, m ta bliye di w bagay ankò. So, ou raple mwen la, so m pa lwen fiyanse avèk Rose. So, m pa lwen pou m fiyanse. M te di Benita m pral fiyanse. Miyou, tanpri, pa kite m. Mwen panse bagay yo. Paske m renmen w, m pa vle pèdi w, Miyou. Dezole. Miyou, tanpri, Miyou. Miyou, chanje ide non cheri. M renmen w anpil, m vle viv avè w, Miyou. Miyou, Miyou. Cheri, kite di Benita m pa fiyanse, m ta menm Ou fè m mal, ou fè m mal. Ou pa t ka brize kè m konsa, Miyou. Ou fè m mal, man. konprann ke se ou menm ke l ap ba li. Nan sans ke l ap vire a, m pa dakò l epi m oblije mwen menm di sa. Menm ke lè y ap pale ansanm avèk mwen, li bloke m, li fè m konprann ke fò l p ap pran sa nan men m, sa ke l di m nan se pou m kadnase l. Ou serye, Chris? Wi. Depi apèn sot kwaze avèk yon patnè k rele Léon la. Léon ban m tout enfòmasyon nèt. E sa ankò. Bon, ou pa bezwen enkyete w kouzin. E m di w mèsi anpil. Men ou pa bezwen enkyete w. Pa gen anyen k ap di. M ap bay Sabine avèk TJ sa yon leson. Paske Léon di m l ap montre m madanm a TJ la. E l ap fè m fè yon. Sa ap enpòtan anpil. Paske sa kouzin nan vini an, m pa renmen l menm. M ap bay Sabine avèk TJ yon leson. Y ap regrèt pou vi a w. Wè, ou pa bezwen pè. Mèsi anpil. Dakò. E m pa rete m ale. Pa gen pwoblèm. Dakò. Pwoteje w. Dakò, ou menm tou. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Anfòm. Anfòm. M pa t panse ou t ap vin la non. Eh, rezon k fè m vini la, m gen yon bòn nouvèl pou ou. Oh, sa k pase? Pale non cheri. Pase depi semèn nan la m raze la. M pa sou anyen non. Sa w pote mwen la, sa w pote mwen la? Ey, m ansent. Ou ansent? Jwe w ap jwe byen? Sa k pase m wè yo? Non men, yo, m poste la, m panse yon bagay pote pou mwen, e w annik parèt sou mwen, w annik di m ou gon bòn nouvèl. E sa w rele bòn nouvèl la, w annik parèt pull up sou mwen, ou ansent? Wi, ou pa t konnen. Ou pa toujou tande gon pwovèb ki di depi w ap boule bwa pou w fè chabon? Anben, m konn tande l, men pa mwen ki t ap boule bwa a, e ou ki t ap boule bwa pou kont ou. M ap bay blag. M ap bay blag. Ban m di w yon bagay. Kòm ou di m ou ansent, m konnen w gen mari w nan kay ou, gade, degaje w pot pitit la bay mari w. Paske mwen menm, m pa ka fè pitit. Mwen menm, m pa ka fè pitit, frè m. Wè sa m di w? Yo chatre m. Yo chatre m. Mwen menm, m pa fè pitit la, m pa ladann. W ap pot pitit la bay mari w la, ki lòt bò a, ki mawozo k rele Toma, mwen menm se kòb mwen m te konnen. Ok? Lè fini tou, si w pa pote l bay misye, degaje w, ou menm w a konn sa w ap fè avè l. Bon wè la, lè sa pa lè m. Mwen m pa kanpe la ankò, lè a pa lè m. Ok? Degaje w, konn sa w ap regle avè l. Mwen lè a pa lè m. M pa bezwen konn anyen de ou ankò. Ok? Ou janm wè mesye Chot kenbe ti sèl la mesye. Kenbe ti sèl la di menn poul ka devni yon bagay demen mesye. Pou sal remèt menn. Menm gade Rose pa ka gade mesye Chot nan je non mesye. Pou manzè gen kran sa menn. Janm konnen tout bagay ye mesye. Mesye Chot fè tout sal posib pou ti sèl la mesye. Pou e sa menn. E deja mesye Chot gon zam ilegal nan menl menn. Pa ta renmen l fè dezòd non menn. Men fò mesye Chot ta bay misye yon leson an. Bebe, si w konn sa k fè m fè w vini la, e m gen yon bòn nouvèl pou ou an menm tan se yon sipriz. Sipriz cheri? Oh, mèsi Bondye. M ap tann ou wi bebe. M ansent. Ansent? Ou serye nan sa w ap di la? Oubyen, gade. Oh, e mwen ki la, e mwen ki la. Men ou pa ka di m ou ansent sa byen. Sa w te konprann? Kòman sa? Ban m di w yon bagay Sabi. Wè la m pa pral fè okenn emosyon moute m. M pa pral. Ou mèt pale byen. Ok, ban m di w yon bagay. Sabi, wè nan lavi, wè lè yon moun mete l egare, mete l tankou yon djèdjè, yon janwobè, li pa t janm sa ankò. Konnya, pa pale non, kite m pale. Konnya Sabi, ou gen kè, pandan ke mwen menm, Toma, pou m pran w jis anlè sa, nan mòn sou fri, m desann avè w, avèk ti pake rad ou sou tèt ou. Konnya, pou gen kè pou prezante m kouzen w Richcad, li fin pete kann kès ou, li ba w gwòs, li pa pran pit la, konnya ou fin ban mwen l, pa vre? Ou fin ban mwen l. Gare a, m te mennen m tankou yon djèdjè a, li pa t janm sa vre an de sa byen. Sa w te panse? Ou fin pale? Ok. Adje mesye! Se Si w konn bout Sabine, al jwenn Richcad. Sèl sa m ka di w. Al jwenn Richcad, nèg ou te prezante m kòm kouzen w lan, nonm w la. Al jwenn li. E lè fini tou, kòm m te gentan fè papye, m regrèt m te gen fè yon papye kay sou non w. Ou konn sa w fè mwen? Ou konn sa w fè mwen? Rive lòt bò a, pran ti pake rad ou, al jwenn nèg w la. Ale ki bò? Al jwenn ti djed w la. Ale ki bò? Oh! Tounen sou friyè, dakò. Kòm ou pa fin pou bò pou ale, tounen sou friyè. Bò friyè. Ok. Ou ansent pou Toma a. Pou Karanbè a, pou Jewòm nan, pou gwo soulye a, pa vre, l ap depanse lajan. Gade, m gen sa, men m gen tèt. Ou wè yon moun ki gen tèt, sa. Li toujou fè kòmsi l pa konn anyen. Sabine deplase devan m. Ou pale twòp. Deplase Sabine. Kounya Toma pa vle wè m, pa vle wè m. Gade kote enfidelite mete m. Si m te konnen m te. Ah! Vye vi. Se sa k fè yo toujou di w, toutotan w sensè, li pi bon. Paske si m pa t enfidèl, sa pa t ap arive jiske la. Ah, Jezi! Oh! Ki la manzè panse se moun li ye? Manzè fè m chita la ap tann li, e li pa janm vini, li ban m randevou. Manzè pa konn ki moun m ye. Oh! Yo, m ap chache manzè tout kote la, yo! Ak solèy cho sa, depi manzè kite m kontre avè l, men m pa bezwen lapli tonbe, frè m. Bro, ban m di w, m te ka, e pa bro paske m pa konnen w endividi ou ye. Bon, m pa ka ede w bro, m pa ka ede w. Ou konprann, m pap ka ede w nan bagay sa. Adje Rose, se kounye Rose pa vini. Si m pa twonpe m, e ti fi w ap tann la. E ti fi m ap tann. Gad, ou ap plake nèg m te kontakte lòt jou a. Yeah, e mwen menm menm. M te kontakte a, se moun m te di mande tann non frè. Nèg sa depi moun nan atis. Ban m pale w. Ou wè sa w ap fè a pa bon. Sa m ap fè? Mwen menm m t ap bay vag. Sa m ap fè? Mwen menm m t ap bay vag. Kounya tèt an m ke nan men misye k ap pale m sa m ap fè? Sa m ap fè tonton bòs la? Foto te montre m avan yè. Mwen menm m t ap bay vag. Li p ap bon. Sa foto a gen? Ala pwent, w ap pale m de, w ap pale m de Rose deplase la. Oh deplase la pa. Oh! Men lè bagay yo pou tout bon. Antouka m gen granmoun, m gen bitasyon. Oh! Sa w vle fè m pè, pral foure ti koulout mwen anndan Rose frè. Manti, manti w ap fè, m deplase la. Paske. Miyou, chèche ide non cheri. Mwen renmen w anpil, m vle viv avè w Miyou. Alo? Man, e, talè, e pa m voye machin prive al dèyè w pou yo fè m konnen w pa vle vini ankò? Rimsky, ou pa chome w? Maryaj la nan 2 jou wi bebe. Kounya e pa bebe se Drevensky. Hein? Talè. Talè. Hein? Kòman mwen pa sou menm nan? Talè, ban m di w, panse m ta pral marye ansanm avè w paske se ou ki te antre m nan Amerika? Wouyy! Bebe, m pa kwè se yon prank w ap fè la. Paske depi lontan ou pa fè prank. Ou konnen depi lè m te kite Florida, mwen rantre Boston spesyalman pou maryaj nou, m al fè kèk preparasyon. Bagay serye w ap pale la? Serye tou wi. E m pa sou prank la. Ah bebe, rilaks non, ou konnen e jwe w ap jwe ansanm avè m. Bagay prank sa fò w kite l. Ban m mete w pi klè. M pa t renmen w e m p ap janm renmen w. M avèk moun mwen renmen an deja. Oh! E pa pwofitez ou te ye la? Hein? Wè? Wè? Li koupe apèl la nan figi m. An? Konsa Benita te ye? Sa vle di, aprè tout depans mwen fin fè, mwen envite fanmi, zanmi, tout moun okouran, e 2 jou ki rete pou maryaj la fèt, pou Benita e sa l di m, m voye machin al dèyè l li pa vle vini, pou e sa l di m. Kyèt! Tout depans mwen fè yo pou granmesi menn. Waww! Wè! Kyèt menn, wè nan kisa Benita lage m menn. Tout sa, gad jan fanm nan engra menn. Kyèt menn. Poukisa Benita pat mete m alèz? Waw! Tout fanmi m, tout zanmi m konnen maryaj la. 2 jou! 2 grenn jou ki rete. Benita se yon bon pwofitez. Ok. Men kote l avè l? Yon enstan. Ban m rele yon kouzen m pou l ka rive la. Alo? Yo kouzen. Wi, m gen bezwen pou ou. Rive jwenn mwen. M dèyè kote ki make Okap la. Ya, bò lanmè a. Enben oke, m ap tann. Yo, Gracie, sa k pase? Yo, kouzen. Ah, m sa k ban m la menm. E, antoulèka, gade, gade, m poko ap pale avè w. Wè la m poko ap pale avè w. Ou pa salye m kouzen w. Yo, frè m pa pran lamen nan men w. Gade, ey, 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 sa w ap fè misye la? Kòman sa? Kòman sa? E, avè w m ap pale. Kijan sa w ap pale avè m, kouzen? Yo piti koze. Kòman piti? Kouzen de frè. Rasta koze. Sa w ap fè misye? Gade yon kaka. Ey! Gade yon, ey! Sa k genyen? E madanm ou t nan mwen di e kouzin ou an. Sa k pase? On ti feligò ye. On ti feligò ye, w ap pran pòz bagay ou. Madanm mwen e kouzin ou pa vre? Ebyen, sa e kouzin mwen. Sa e kouzin ou? Ya. Yo, wè, se pa vye kaka w la k nan men w la, bòs. M ta pral m ta fout sou mwen. Ta fè w pa janm fè frekan. Se pou te vini. Yo, gaye pye w frè m. Gaye pye. Gaye pye. Nan geto m soti, dandan, m pa ka fè sa non. Paske m pa gen anyen nan men m. Yo, m ap rive sou ou. Ebyen ok. Enjoy avèk kouzin ou. M ap enjoy mwen ak kouzin mwen. Ti manzè a, m gentan prepare ti afè m la frè m. Kòm m pa gen bann, ti wòch an m la, ti wòch an m la, ti ble, m ap mete tout yon sèl kou. Sòs pwa, tout yon sèl kou nèt. Yo ba yon ti sexy ye, kò li kòmanse ban m plezi la, m pap ka kenbe. Wè plimen sa m ap bay li nan gou Jezi. Sa fè ventyèm plimen paske m bat laponyèt sou videyo. Menm nan laponyèt manzè dous. M pa bezwen yo di w kò fizik menm, fizikal fizike. Pa gen pwoblèm. M ap fout li yon plimen nan gou Jezi. Pa gen malè nèt. Oh! Freo se misye wi ki te ki pran video video men sa tout foto misye se pa bal la pran. E ti vagabon sa? Wi se li menm. Gade taw. Oh! Yon ti plimen mwen fè avè w. Ou vin ak papa w epi papa w vini frape m di konsa. Sou kabann nan m ap remèt ou sa. Te di konsa si m pa bay pè la, l ap pibliye video. Pouskot, li te gentan jere sa pou mwen, men se li menm k ap ban m pwoblèm. Freo, se ti vagabon sa wi ki pran video m li di konsa w l ap fè m pèdi valè m nan sosyete. Ebyen jij apèl pou mwen. Jij apèl pou ou? Wi. Aji? Wi. Ou fè l ankò? Wi. Bon bile! Oh! Ou soumoun konsa. Oh, konsa. Atire m. Tan m pa ba w ankò. Ranje w frè, ranje w frè, ranje w, ranje w, ranje w. N a pa aprann respekte pitit moun. Ou menm mache, devan.